Byenvini nan atelye mouvman epi vi sen, sal mwayèn. Lase epi atrape. Pwojè an, se toujou menm pwojè an, mwen mouvmante, mwen konnen, epi mwen jwi. Avan n kòmanse, mwen pral bezwen pou n prepare materyèl nou pral itilize yo, boul chosèt. Rezève yon espas sou kabann nan oubyen atè a. Yon lye ki nòmal epi ki sekirize. Aprè ou fin gade tout sa ou wè pwofesè a mete anndan chosèt lan, ou fè l tou. Konnya, nou pral jwe ansanm. Ankouraje pitit ou an pou l lanse epi atrape boul chosèt lan. Obsève ki mouvman li reyalize. Li kapab lanse l boul chosèt lan anlè oubyen atè. Se konsa tou, li kapab lage l nan lòt direksyon. Pou n fini, n ap poze w de ti kesyon. Nou envite w pou w rakonte nou de ti kesyon sa yo. Li te lanse oubyen atrape boul chosèt lan? Ki mouvman li te plis repete? N ap tann repons a de ti kesyon sa yo. Orevwa! Byenvini nan.